Abòne avèk chanèl la, kite yon kòmantè, like lè nou poste yon videyo pou se ou menm ki wè l an premye. Ke Lesenyè. Bonjou, bonswa, frè m ak sè m yo, kòman nou ye? Avèk Jezi, mwen anfòm, e mwen espere ke nou tout k ap gade mwen, k ap tande mwen, nou anfòm pou la glwa de Dye. Pa bliye ou gen avèk ou sèvitè frè Yonel, e li menm ki gen chans pou pataje yon konsèy, yon vèsè ansanm avèk ou pou la glwa de Dye. E nou espere ke Lesenyè fè w gras, ou kapab konprann, ou kapab e ke gade byen videyo a jiskaske l fini, e se konsa ou va jwenn yon bagay ki va ede w pouse le chemen pou kapab avanse lakay Lesenyè. N ap pran yon koute poz, n ap retounen konnya pou nou avanse avèk ou. Ke Lesenyè beni w. Frè m ak sè m yo, nou retounen ankò pou la glwa de son Sen Non Jezi Kris. Ou gen avèk ou frè w sèvitè Yonel ke nou raple w, se li menm ki avèk ou la pou la glwa de Dye. Nou pral pataje yon vèsè avèk ou pou la glwa de Dye nan 1 Korentyen chapitre 11, le verset 3, kote l di Christ est le chef de tout homme et que l'homme est le chef de la femme. Nou pral esplike w. Christ est le chef de tout homme et que l'homme est le chef de la femme. Nou pral esplike w byen pou w kapab konprann. Poukisa gen anpil moun ki panse ke lè l marye avèk yon fi, fi a se timoun li l ye pou sa. Non, tande byen. Lè w marye avèk yon fi, fi a pa oblije timoun ou pou sa. Men, lè w marye avèk yon fi, li se yon moun ki bò kote w pou sipòte w nan domèn pa li. Ou menm ou la pou sipòte l nan domèn pa w. Nou chak gen fonksyon nou. Pa bliye, Lesenyè di, e fanm ap soufri pou l fè pitit, men gason ap redi avèk swè pou l manje sa. Nou p ap antre nan jaden Edenn san nou pa bezwen antre la. Donk, ou kapab konprann sa byen. Donk, lè fi a bò kote w, si fi a ap travay, se ede l ap ede w. Waye? Si l ap travay, se ede l ap ede w ou menm pou ka soulaje. Pou ka soulaje. Pa egzanp, si w ap travay, l ap travay, li soulaje w. Jodi a, ou gen dwa di, m pa pral travay, men madanm nan al travay, li soulaje w. Paske li ede w nan chay la. Waye, li ede w nan chay la, nan sa ke ou menm ou ta fè, li ede w. Waye, men li pa oblije timoun ou pou sa. Gen moun ki lè yo marye ak yon fi, lè yon fi bò kote yo, yo panse se timoun yo li ye pou sa, yo ka fè l sa yo vle. Non, ou pa ka fè yon fi sa w vle lè w marye avèk li, li pa timoun ou, paske li menm, li se kretyen, li se moun ke Bondye mete bò kote w pou soulaje w, pou sipòte w, pou fè yon aktivite. Waye, tande byen. Poukisa lè w marye avèk yon fi, gen moun k ap bat yon fi, genyen k ap joure l, k ap di l tout kalite betiz, men non li pa konsa. Gen moun k ap bat fi. Gade, ban m di w byen, lè madanm nan al travay, l ap fè tout semèn nan ap travay. Men nan samdi, lè l leve nan samdi, l ap fè travay nan kay la, ou sipoze ede l. Men si l ap fè travay, l ap lave, l ap fè manje, l ap okipe kay, gen bagay ou te ka fè. Pa egzanp, gen moun k ap rale sèl telefòn sèlman, yo kouche, y ap chat nan telefòn, y ap gade televizyon, yo p ap ede l fè anyen, e yo menm ap ba l tristès pou l fè manje ba yo. Non. Si madanm ou ap lave, antanke moun k ap sipòte w, ou menm si w ap sipòte l tou, oke, si l ap lave, ou menm ou ka fè mwayen pou okipe kay la, ou ka pase yon mòp nan kay la. M pa kwè sa ap etire gason an sou ou. Oke, si madanm ou ap fè manje, ou ka lave rad yo pou li, m pa kwè sa ap etire gason an sou ou. Si l fin fè manje ba ou, ou ka lave veso yo, ou lave chodyè pou li, m pa kwè sa ap etire gason an sou ou. W ap toujou gason. Mwen menm, m fè l, m toujou gason. Waye, m fè l. Donk, ou ka sipòte madanm ou nan sans. Sa pa vle di pou w ap bat li, pou w ap joure l. Sa pa vle di pou w ap di l tout kalite betiz. Non, li pa dwa, ou pa gen dwa sa. Ou se chèf fi a, se si vrèman, men ou pa mèt nanm ni. Pa ka fè sa w vle avè l. Gen moun k ap pran pòz, moun nan se timoun li marye avè l, o Bib la di mwen ki chèf. Wi, ou chèf fi a, men li pa nan tout sans sa yo. Maltretasyon sa yo. Non, Bondye pa mete l bò kote w pou maltrete l. Li mete l bò kote w kòm yon sipò, kòm yon moun ki gen yon moun bò kote l k ap soulaje w. Waye, k ap soulaje w. Oke, li bò kote w, w ap soulaje l, l ap soulaje w. Donk, ou wè tout sa yon madanm fè pou ou, ou te sipoze di l mèsi. Menm yon aktivite l fin fè pou ou lè w sou kabann, ou te sipoze di cheri, mèsi pou aktivite a. Paske se redi l redi l fè l. Li fin fè manje pou ou, di l mèsi. Waye, gen moun madanm nan fè manje pou li, li p ap di l mèsi, li p ap bo l, kòmsi li fin manje, li pran, li vire do l, l al fè wout li. Bon, li pa fè sans, li p ap santi l byen. Li p ap santi l byen. L ap redi. Redi l te redi l fè l. E ou pou te fè l. Ou pa fè l, li fè l. Kòm dwa madanm, li fè l. Lè l fin fè l, di l mèsi. Wè, di l mèsi. E menm lè manje a pa t nan sans ou yon jou, ou sipoze di l mèsi. Wè, ou sipoze di l mèsi paske redi l fè l. Paske chak jou l pa ba ou l konsa. Si yon jou l ba ou l konsa, di l mèsi. Dakò? Di l mèsi. Ou menm ou se chèf madanm ou. Madanm ou menm, li la pou l fè pitit, ou menm ou la pou travay. L ap fè pitit, w ap travay. L ap pran soufrans fè timoun, li fè timoun ba ou, li redi, li pran doulè. Ou menm ou sipoze respekte madanm ou. Ede madanm ou nan tout sans. Ede l nan tout sans. Madanm ou al travay, ou menm ou pa al travay, fè travay nan kay la nòmalman. Pa nan di m p ap fè travay, m p ap lave. Poukisa? Fò w fè l. E li menm k al travay la, l al travay, li ede w. E ou l ap ede. Dayè sa pa domèn pa l. E ou l ap ede pou l soulaje w. Waye, paske sa se pa pou li li ye. Men se ou menm l ap ede. Men si l al travay, ou chita lakay la, fò w ka fè manje ki te pou li, ou ka okipe kay, ou ka fè tout bagay ki te pou li. M kwè sa, w ap toujou rele ou menm. E madanm w ap ede. Fò w sipòte l. Waye, fò w sipòte l. Frè m ak sè m yo, nou vin di yon bagay. Kenbe Bib ou byen, avanse avèk Lesenyè. Ede madanm ou ke ou gen bò kote w. Mwen menm Lesenyè fè gras dans le nom de Jésus m gen 3 zan maryaj. Nan 3 zan maryaj Lesenyè ede nou nap avanse. Jouske si mwen menm madanm mwen pa gen okenn vwazinaj okenn moun ki ka di yo konn tande nou nan jwe ni nan okenn bagay. Okontrè yo ka pran egzanp sou nou. M ta renmen w fè konsa. M ta renmen w kenbe fèm viv byen a madanm ou. Dakò? Viv byen, pa lage nan zanmitay kap ba w move konsèy jous pou ba w move konsèy pou lage w nan tou, jous pou kapab maltrete yon fi ou ke genyen. Pa viv pou moun, viv avèk madanm ou e se sa kap fè ou avanse, wap rive pi devan. Que le Seigneur vous bénisse, nap wè plis bagay nan lòt videyo. Se te frè w, se te Yonel ki te avèk ou. Nou swete ke le Seigneur ede w pou kapab konprann, pou kapab kenbe avèk madanm ou fèm pou n avanse, pou nou rive jiskobou. Que le Seigneur vous bénisse.